Fanatik kòman nou ye? Jodi a nou pral pale la de Cosfox, yon machin m ap fè chanje tèt silenn ladan l ki t ap koule dlo, epi li vin chofe, tèt silenn nan vin brile. E m ap chanje, n ap gade avè m travay la, n ap gade kòman bouda bouji yo tout plen dlo. E sa se youn nan pi gwo tès ki genyen kòman w ka fè sou pou kont ou lakay ou, kòman w ka fè pou wè si yon machin an pa brile gaz ki tèt silenn. N ap gade n ap wè tèt sifas motè a tout brile. E eskize sifas motè a tout fann. Epi m pral chanje n ap gade tout. Gade avè m la, machin nèf konsa. M gentan pral demoute tèt silenn li. Ane 2016, 2017. Cox Fox. Wè. Machin nan t ap mache, t ap koule. Dlo ap tonbe ladan, mèt li pa janm bagay. Pa janm mennen vin ranje l, wè. Kounya la jis li brile. Gasket tèt silenn nan. Trè fasil. Patwon k ap fè kòb. Bay moto kòman. Kòman m pral demonte tèt silenn nan la. E m garanti nou tou. Lè m ap fè, lè m ap fè machin nan pati tou, m ap fè videyo m montre nou. Tout sa m ap fè nèt. E moman sa la m chwazi travay avè nou la. Fanatik yo nou pa bliye abòne a paj mwen an. Sa se pati admisyon la m pral demonte. M pral demonte la. Kouvri nèt. Pike nèg wè. Li pa paske gasket tèt silenn nan fè li wè. Gade kout dlo a pase wè. Gade wè. Wè gade sa tout sa nwa. Dlo k pase ladan wè. Manje l wè. Wè. Se soude pral soude tèt silenn nan. Poukisa machin nan ap koule dlo pa janm leve vin ranje l. Kounya la l prèske li manje tout tèt li gate tout tèt. Wè. Wè sa k rive la. Ay, tèt chaje wi la. Wè, gade blòk motè a la. Gasket tèt silenn yo fè l te, li pa manje l. Ay, dlo, dlo wè la. Dlo, dlo fè bon bagay, men se fè sa k mal. Wè. Gasket tèt silenn nan se. Tout bagay la. M fin monte tout bagay la, m pral fè machin nan pati la. M wè sa k pase. Èske pa gon bagay m mal fè? Bagay konsa l ye. Mekanik lan se yon je. Toujou fon. Ah, gras Bondye. Gras Bondye. Tout bagay sanse ok. La m pral tann pou vav la ouvri la. Pou elis la vire nòmal. Konprann? Tout bagay sanse ok. N ap tande avè m la. E si nou renmen videyo a, nou renmen travay la, n ap pataje videyo a, abòne avèk chanèl mwen an. Se sa k pou fè nou avanse. Konprann? E n ap toujou fè lòt bèl videyo voye pou nou. N abòne a chanèl la, pataje l fè zanmi nou wè l e pa bliye ban m ti kòmantè tou, ban m ti like. Epi konsa n ka ede m avanse, konsa n ka fè nou.